Yon ti nèg mòn, sa yo te di pou li wi. Ayayay. Ou pral dekouvri aksyon prezidan Jovenel Moïse te konn ap fè byen anvan l prezidan. Sa ap pèmèt ou tire yon konklizyon ke peyi sa a, pouvwa pa fèt pou tout moun. Humm. Ayayay. Yes baby, Keso Store rive nan zòn nan e san rivalite nou se nimewo uno an matyè de vètman de A a Z. Zanmi m vin jere frechè w nan Keso Store pandan n ap ede w jere paw. Se tout kote m pase, tout moun ap di. Keso Store, c'est le store des autres stores. Bonjour frère Joël. Epi se nan zòn Tou de Nò nou ye la. Wi. Epi mwen son gwo gwo fèm ke w ap fè bò isi a la. Se Tou de Nò nou ye? Ki kote nou ye egzakteman la? Nou nan komin Trou du Nord, Wi. nan seksyon kominal Leroux Kacheman. Se la nou ye. Leroux Kacheman. Katye a rele Devarèn. Epi kisa ki la? Mwen son gwo fèm ki la. La nou sou 987 ekta, dizon prèske 1000 ekta. Se bannann w plante alò? Bannann fig pou ekspòtasyon, n ap plante fig bannann. Kounye a, ou wè traktè k ap travay, se nou sanse fin fè pou gwo preparasyon sòl yo, n ap mete tè yo pare pou laplantasyon. Tiyo ke w wè k ap pase yo, se tiyo irigasyon. Dayè nou gen yonn nan pi gwo konpayi izrayelyèn. Se Izrayèl k ap fè sistèm irigasyon an pou nou. K ap fè sistèm irigasyon gout a gout ke nou pral gen la. Epi se atravè de pwi, de foraj ke nou fè an atandan. Fò m di ke sou teren an nou gen prè de 18 pwi ke nou genyen e tout dlo a pral tonbe nan yon lak. Se apati de lak sa ki se 6 milyon galon dlo, epi sistèm irigasyon an, ponp yo pral enstale pou nou kapab wouze tè a. E seyans dirigasyon yo pral fèt, ou pral gen ant 8 è e 10 è tan pa jou dirigasyon. Men agwonòm Moïse, mwen wè la ke nou gen, konbyen teren nou gen la? Nou gen 987 ekta, men la nan premyè faz la, genyen 270 ka pral genyen bannann sou li. Men plis 20 pousan, 20 pousan sa a se pou wout yo ou gade a, ou wè anpil drenaj, ou wè sistèm irigasyon an bezwen kote pou l pase, gen lak, gen kote pou nou fè biwo. Kòm yo di tè a arid, se sa k fè nou te chwazi konpayi izrayelyèn pou fè ni irigasyon yo, pou fè ni plan bannann yo, paske e lè yo te rive yo te di, sa, vwala yon pèp ki chita sou yon richès. E richès la, olye se achte nou t ap achte pou nou revann, jodi a pito nou te pwodui pou nou vann. Gade yon Ayiti k ap avanse. A wi, peyi Ayiti, Ayiti sa jodi a, e m ap di sa tou, jodi a, gon gwo kout men ke ekip gouvènmantal an plas lan te ban nou nan pwojè sa, paske fò n di ke se yon pwojè, se yon zòn franch. Pou w gen yon zòn franch agrikòl, fòk ou pase nan Direksyon nasyonal dè zòn franch. E se Direksyon nasyonal dè zòn franch ki pou ba w pèmi sa a. Lè l fini, tè yo, se pa pou nou, se pou Leta yo ye. Se de teren ke Leta afème nou pou nou gen yon konsesyon de 25 an. Dezyèm bagay ankò, yo ban nou tout avantaj ensitatif, nou pa peye dwàn pou tout ekip, gwo ekipman sa yo wè k la k ap travay la. Nou pa peye yon senkòb dwàn pou yo vini ann Ayiti. Yo vini fri. Si nou te gen yon douzèn agwonòm menm jan avè w isit ann Ayiti, si m te gen 9 sèlman pou nou gen youn nan chak depatman, paske pou mwen sa pi gwo fèm nan tout Karayib la la. Nan Karayib la se nou ki pi gwo, se premye fèm agrikòl ki gen 1000 ekta yon sèl kou, epi plat. Se premye kote ke w gen sa nan Karayib la, an bannann, an fig bannann. Se nou ki premye gen. Ki jan moun zòn nan ap patisipe nan pwojè sa a? Mwen menm m ap di w li, nou fè pwojè a avèk 8 asosyasyon peyizan ki yo menm yo fò de 3000 manm. Bon, nou se yon gwoup ki te kòmanse, nou regwoupe nou ansanm, nou te gen 3000 peyizan ansanm, nou jwenn Agritrans pou nou fè pwojè ansanm. Dè mentenan, ou konnen se grandi n ap grandi plis, nou arive a 10 000 peyizan. Tout moun ki ap travay andedan fè pati de òganizasyon an. Nou fyè de sa, paske an Ayiti ou pa janm wè yon pwojè konsa. E nou fyè de nou menm paske se nou menm gwoup sa ki ap mennen yon tèl pwojè konsa. Nou santi nou fyè pa rapò chak fwa ane lekòl rive, kounye a ke moun sa yo p ap kase tèt yo trè di pou yo kapab ay pran ni kout ponya, ni ay vann kò yo Sendomeng, ni ay pase mizè ke yo genyen la, kantbyen menm yo k ap travay pou yo fè lajan pou yo voye timoun yo lekòl. E peyizan sa yo ki moun yo te ye? Se de ti agrikiltè ke nou te jwenn bò isit la tou. Nèg la te gen yon grenn bèf, oubyen nèg la te gen yon ti pistach ke l fè nan yon katè epi nan solèy. Nèg sa yo, men fò m di nou gen dizan depi n ap travay. federasyon an ki se FEPAP, se Federasyon an dè plantè agrikòl de Pizans, ki gen 8 asosyasyon paske zòn bò isit la rele Pizans. Moun sa yo gen 20 pousan nan pwofi nè. Se yon mwayen ki mete ansanm pou nou ka ankouraje pwodui lakay nou. Paske tout moun ki entegre, k ap travay nan pwojè a la, yo konn kite peyi yo pou yo ale lòt kote, nan lòt peyi ki devlope yo, pou yo kapab al travay e ki konn konsidere kòm yon gwo echèk pou nou menm ann Ayiti. Prenons pa egzanp, lè anpil Ayisyen kite peyi Dayiti pou kab ale travay Sendomeng, yo ale de fason ilegal, yo pa genyen papye, ap mache anba fil fè pou kab ale travay pou yo kapab jwenn kote pou yo viv, li vin pwodui yon risk ke yo pèdi lavi yo, e anplis tou, e timoun yo ki te dèyè yo pa jwenn anyen pou yo kapab viv paske yo pèdi paran yo. E nou menm, nou santi nou kontan, nou santi nou fyè paske se yon travay ki ap fèt lakay nou. Lè travay sa ap fèt lakay nou, li kreye anplwa pou nou menm Ayisyen ki ap viv nan peyi nou. E anplis tou, se yon mwayen pou nou kab ankouraje pwodui lakay nou. E pou travayè agrikòl yo, fò nou di, non sèlman nou bay salè minimòm, men nou bay yon plat manje chak jou. E twazyèmman, n ap goumen nan vant nou yo. Lè nou vann bannann nan pou gen on dola ki retounen nan pòch travayè a. Se sa yo rele fair trade an anglè, komès ekitab la. Se n ap goumen pou nou wè si nou ta kapab jwenn on franchiz an komès ekitab ki pou ta ka pèmèt malere sa yo ki se travayè agrikòl ki konn al travay kay vwazen, jodi a yo kòmanse rekòmanse travay bò isit. Sa se yon ti pati nan anpil travay kapab fèt pou nou kapab wè peyi Dayiti avanse. Epi mwen, m apresye agwonòm Moïse anpil paske mwen, li menm li vini, li, se pa yon ti jaden piti l ap fè. Li se pi gwo fèm nan tout Karayib la, epi nou fyè de sa paske se Ayiti nou ye la. Epi se yon bèl egzanp mesye ap bay de kisa kapab fèt lè ou fokis sou yon travay epi ou bay tout sa ou genyen pou kapab fè l mache. M apresye sa anpil. Mèsi, mèsi, mèsi Pastè Joël. Epi ou mèt voye yon imèl bay li pou kapab di ke ou apresye travay ke l ap fè, menm si ou vin nan zòn Okap, fè yon travèse bò isi a la pou kapab gade ou menm. Epi si ou vle patisipe nan pwojè a tou, m kwè mesye ap ba w yon opòtinite pou kapab patisipe. Epi w ap konsilte yo si yo vle fè l yon lòt kote. Sir, se sa nou vin fè, paske Ayiti gen 1 milyon ekta tè vid. Wi. Ki la pou fè jaden. Sa se la bòn nouvèl. N ap retounen nan yon ti moman pou nou kapab kontinye vizite bò isi a nan zòn Tou dè Nò. Nou pral fè yon ti retounen pou nou kapab vizite Mesye Moïse pou wè si fèm bannann nan vrèman pran. M te vin fè yon premye vizit la, epi koulye la, mwen retounen apre 8 mwa, epi tout sa Mesye Moïse te di l ap fè, li fè l vre. Nou gen konbyen santèn mil pye bannann ki gentan plante. Nou gen yon pepinyè ki plen anpil, anpil pye bannann ki pral plante apre. Sa vle di se yon travay kontinyèl ki p ap janm rete. Talè yo pral rekolte bannann sa yo pou yo kapab al voye yo nan peyi etranje, kote lajan ap antre, epi y ap kontinye ap bay plis moun travay, anpil bannann pral voye monte, epi tout vizyon Mesye Moïse te genyen, li akonpli tout. De 2001, nou monte yon pwojè, e nou mete pwojè sa piblik an 2003, e de 2003 a 2012, n ap mache devan Leta pou Leta te mete tè a dispozisyon nou, yo pa t janm mete l. E se rive sou gouvènman sa a, yo mete teren a dispozisyon nou, lè n di sa, pou nou sou yon espas de 1000 ekta de tè ke yo afème nou, epi nou te jwenn peyizan yo sou yo, nou mete ansanm avèk peyizan yo la, epi nou fè gwo sa, gwo pwojè sa ou wè a, n ap plante 1000 ekta tè an bannann pou nou ekspòte. Jodi a nou gen Lafrans ki avèk nou, ki ap akonpaye nou tou, ki yo menm tou yo pral plante bannann. E non sèlman y ap plante, yo pral achte bannann pa nou yo tou. Nou gen diferan tip dekipman de konstriksyon, kamyon baskil, se te de gwo ekipman, ekipman ke w jwenn nan konstriksyon, se yo ki te nan preparasyon sòl la. E se sa k fè se yon bagay ki koute chè anpil pou prepare sòl pou fè jaden jan sa dwe fèt. Pa preparasyon yon ekta tè konn koute w prèske 5000 dola ameriken. Menm jan irigasyon koute w 6000 dola. Men preparasyon sòl la konn koute w 5000 dola pou yon ekta. Sa vle di, se sa k fè, isit la, w ap wè nou gen anpil drenaj, nou gen anpil kanal, lè n di drenaj ki fouye. Egzanp, lè pou fouye kanal yo, pa bliye, se de gwo kanal. Lè w gade kanal yo avèk zye w, ou konn yo piti. Men lè w desann nan kanal yo, yo pi fon pase wotè yon moun. Men pou fè yo, si w t ap fin fè kanal la avèk yon pèl mekanik nòmal, lè dlo a vini, li t ap kraze de bò kanal yo. Se sa k fè gen yon pèl espesyal nou etidye, nou fè. Nou fè yon pèl, nou lè n achte ekipman ki rele yon eskavatris, nou retire pèl ke blan an te voye l avèk li a, nou mete pèl pa nou an ke nou te fè a. Epi, eskavatris la tou fouye kanal yo, epi ou vin gen kanal la k an V. Se si w konn se yon V, epi mentnan se yon jan lè dlo yo vini, pou dlo yo pa kraze de rebò kanal yo. Nou gen yon sistèm irigasyon, se yonn nan pi gwo sistèm aktyèlman an matyè dirigasyon pou wouze bannann. Se sa yo rele gout a gout la. Nou ap panse pwojè sa a, nou eseye reflechi chak moun ki gen pi gwo ekspètiz nan mond la nou mennen yo la. Se Izrayelyen ki fè irigasyon an. Se yo menm ki fè tout desen pou sistèm nan, tout plan an. Se pwodui chimik ladan. Sa vle di, pou plante yon bannann ki pa gen pwodui chimik, fò depi nan plan bannann nan fò l sen. Se sa k fè, se de plan bannann nan fè tout wout sa a pou rive la. Epi lè l rive la, w wè gen tout prekosyon sa a k pran tou pou nou fè l grandi paske se yon ti bebe li ye. Men lè l fin gen 2 mwa, li kòmanse adilt, lè sa a nou mete l nan tè epi li vin ba w gwo pye bannann ou wè nou gen jodi a. E se sa k fè w wè bannann nan kòmanse ap donnen tou. Bannann k ap donnen ou wè kòmanse ap donnen an, se apèn 5 mwa edmi li gen. Sa vle di se yon bannann sou 7 mwa edmi, n ap gen bannann ke nou ka koupe pou nou voye vann lòt bò epi pou nou manje sou mache lokal la tou. Nou menm jodi a, ki fin fè bakaloreya nou, ki fin lekòl, ki chita nan lakou lakay nou jodi a, se yon pitit peyizan, menm jan avèk nou, ki tou te fè bakaloreya pa l jodi a, ki gen yon rèv, ki gen yon vizyon. Men ki bò vizyon an pote l. Se di jodi a, nou wè ki kalite pwojè ke n ap mennen. N ap mennen yon pwojè sou plis de 1000 ekta tè an bannann. E pwojè 1000 ekta tè an bannann sa a, jodi a, ap pote plis ke 5, 6 mil ekta. E nan 5, 6 an, n ap gen plis ke 20 mil ekta tè an bannann. Sèl bagay ki nou genyen kòm trezò.